Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ayiti, kòman nou ye? Miami, kòman nou ye? Tout kote nèt, tout kote nèt, tout kote nèt, kòman nou ye? Pòtoprens, tout kote, all over the world, tout kote, tout kote, tout kote, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Kijan bagay ap mache? M panse nou anfòm wi la. Nou anfòm, nou anfòm. M panse nou anfòm. Kijan bagay yo ye? Kijan bagay yo ye? Kijan w ye bò lakay ou? E kijan pitit ou ye? Kijan madanm ou ye? Kijan tout bagay ap mache? Jodi a la a, nou vin fè yon ti pale ansanm avèk pèp Bondye a. E tout moun k ap viv sou latè se pèp Bondye. Men gen de moun ki espesifik, mwen ka di espesyal. Gen de moun ki espesyal. E moun ki chwazi mache selon la volonte de Dye. Konprann? M ap tann, m ap tann, m ap tann nou monte toujou. M ap tann nou fè monte. Ou konnen m pa ka twò prese. Nou gen anpil bagay pou n pale. Nou gen anpil bagay pou n pale. Nou gen anpil, anpil, anpil bagay pou n pale. So, m ap tann nou monte. M p ap jwe mizik paske m pa ka jwe mizik. Majorite mizik pou m ta jwe yo, se de mizik ki copyright. Mizik yo copyright, m pa ka jwe yo. M gon mizik ki gen pou sòti la ki rele La vie dans le ghetto. M kwè mizik sa trè enteresan. N ap kontan pou nou tande mizik sa. E se trè enteresan. Mizik sa sipoze sòti mèkredi, La vie dans le ghetto. Se yon mizik m panse anpil moun ap renmen. E m pa konnen. M pa konnen, se yon mizik ki gen yon karaktè purman sosyal e purman de sa n ap viv an Ayiti. E jodi a la, m vin fè ti live sa pou m pale nou de Frè Gab. Frè Gab. M te byen anvi jwe kèk mizik Frè Gab, ou konprann, men mizik misye yo copyright. E si m pase yo, YouTube pral bay anpil anpil pwoblèm. E pral gen anpil pwoblèm. Bon, avan m pale de Frè Gab an swa, yè swa mwen te branche live Frè Gab la, m pataje flyer. Men, a mon grand étonnement, m anonse ke m pral pale de Frè Gab. E m p ap ba nou manti, m pa te okouran Frè Gab t ap jwe, que Dieu m'entende, sur ma foi chrétienne. M pa te okouran paske m gen kèk tan m pa pase sou paj misye a. M on ti jan okipe, n ap travay, timoun pou tekè, tout bagay. E paske depi m fè pòs sou Facebook, m lage l epi m vire do m m ale. E m t ap gade live Frè Gab lan, te gen anpil difikilte pou live lan te kòmanse, te gen pwoblèm sonorizasyon, men se te sou paj Frè Gab lan. Lè m t ale sou paj Alelouya, m tou pwofite okazyon m salye Meyè. E m ap salye Frè Gab tou, m kwè ki branche. M salye Frè Alexis, m ap salye Jetro de Preachers, m ap salye Frè Kebs, m ap salye Delly Benson, Stanley Georges, m ap salye Frè Luckson. M salye tout moun ki anba live la la. Yè, sa te etone m, sa te fè m, bon, li pa t tape m sur les nerfs, men m pa ka konprann pou yon kretyen ap fè yon bagay de ce genre, e li mande nou sipò l. Frè Gab mande nou sipò l. Li di nou men sa l bezwen fè paske yo te kase machin li, yo kase kay li. Li mande nou sipò l pou l kontinye fè mizik pou nou, pou nou kapab, pou nanm nou kapab beni. Kretyen yo, nou 53 pousan nan yon sosyete. Nou 53 pousan nan yon sosyete. M pa pral di payen. Moun ki nan mond sekilè yo ap fè sekilyè yo, y ap fè live, yo a 200 mil, yo a 80 konbyen, gen sa k pase a 1 milyon views. Kot sa frè Gab pa t ka benefisye la de nou menm? Menm si nou pa t ka voye kòb pou li nan PayPal, nan Cash App, nan Zelle, nou te ka pataje live la. Nou anba live la, nou pa pataje live la. Nou te ka pataje live la pou nou fè li fè views, omwen l ta ka fè kòb, lè revni an vini, li ta ka fè sa l gen bezwen an. Paske nou menm an Ayiti, nou pa janm wè bon kote a, nou toujou wè move kote a. E sa mwen menm m te vle, bon, m ap pale de sa yo aprè. Men, paske sipò, ou ka sipòte moun tout fason. Ou ka sipòte moun tout jan ou santi depi se avèk tout kè ou w ap fè l. Paske sipòte yon moun ou jis pote yon kiryozite sou li oubyen w ap vin veye yon bagay, li p ap deranje w nan anyen pou w te pataje yon live. Yon live gen 4, 9000 moun k ap gade l. Si 9000 moun sa a pataje live la, nou konn konbyen view l t ap fè? 9000 moun. Nou pataje l sou paj nou, sou tout kote nou konnen nou ka atire moun vè sa k ap fèt la. Paske li enpòtan. Tout moun, nou an konfinman, sa k dekonfine, se lakay nou n ap pran l. Men m panse ke frè Gab li menm li fè sa pou l te fè. Te gen difikilte pou bagay yo te fèt. Frè Gab fè sa pou l te fè. Li fè tout sa pou l te fè. Nou pa bezwen konnen konbyen kòb li te depanse. Paske m t ap gade bèl limyè, yon pakèt bagay. Bon, limyè sa yo m bezwen konnen si se limyè kretyen yo oubyen si se limyè payen. Ok? Paske se trè enpòtan, paske si n ap fè yon bagay kretyen, fòk nou fè l an kretyen nèt. Ou konprann sa m di w la? M ap vini. Yeah. E te pou ranse, pou ranse m fè l. Yeah. E m panse ke li enpòtan pou lè jan de bagay sa yo ap fèt, nou menm pou nou pote kontribisyon nou, pa ekonomikman sèlman, nou patisipe grandman tout fason ke n kapab. Paske jodi a la, ou menm ki ap pase sou tè a, se degaje w pou itil wi, pou prezans ou itil latè. Pa fè de prezans ou yon moun k ap mache anmède moun, pa fè de prezans ou yon moun k ap fè move kòmantè sou moun, pa fè de prezans ou sou latè yon moun kòmsi ki toujou ap chèche sa ki pa bon pou pale. Pandansetan, lè w lonje yon dwèt sou mwen, ou gen 3 dwèt ki vin sou ou. Ou lonje yon dwèt sou mwen. Ou lonje yon dwèt sou mwen, di, a, ou ki James? O frè Gab? Ou wè 3 dwèt sa yo? Sa vle di, ou pa pi bon pase m. Kisa w fè pi byen pase m? Nou tout gen pou jije. Ou ka bay siyifikasyon ou vle. E gen anpil moun ki wè ke mwen poste, mwen pataje live frè Gab lan, mwen, kòman te ka di sa, mwen pataje flyer a. M pa fè l pa ipokrizi. Mwen menm se yonn nan premye atis ki pran frè Gab, bon, m pa bezwen di l. Nou te kolabore nan yon aktivite ansanm. M pa renmen di sa m fè pou moun. Nou te kolabore nan yon aktivite ansanm e sa te fè m plezi ke e Bondye te ban m mwayen tou pou m te kapab envesti nan travay li. Nan travay li e nan travay frè Gab. Frè Gab se yon nèg mwen apresye anpil. Se yon nèg m tolere, m renmen tande lè misye ap pale. M renmen tande lè l ap pale. Gen anpil bagay li di mwen aprann de yo. Gen anpil bagay li di mwen konprann yo. Men konsa tou gen bagay li di ki pa. Se pa dakò ke m pa dakò yo non. Se fason li itilize pou l di yo a, fason l itilize pou l abòde yo a. Ou konprann? Mwen menm m ka di live yè swa a se yon live ki reyisi pou mwen menm, pou mwen menm. Li gen dwa pa reyisi pou frè Gab, li gen dwa t ap tann yon revni oubyen moun yo te vide kòb sou li sou cash app, sou Zelle. Le syèl fè viktwa. Paske yè te gen lòt gwoup ki t ap jwe, swadizan ki pi popilè pase frè Gab, nou pa bezwen site non yo. Nou fè viktwa. Nou kretyen, nou pa kreten. Nou se kretyen. Nou se kretyen, nou pa kreten. E felisitasyon tout ekip la, tout ekip la nèt, Alelouya FM ki te transmèt bagay la, e felisitasyon frè Gab, bon bagay, bon bagay. Bon, de parantèz, parantèz sa m fèmen. Lòt parantèz mwen pral ouvri, e frè Gab, Gen anpil moun ki pa renmen. Tout moun pa wè Bondye menm jan. Tout moun pa wè Bondye menm jan. Tout moun pa gen menm fòmasyon espirityèl. Paske gen seri de moun ki la, gen bagay lè w di l, ou touche plè ke l genyen an. Paske Bondye nou wè la a, m pral di nou yon ti bagay. Bondye pwograme, pou mwen menm, Bondye pwograme tout bagay yo. Ou gen dwa pa dakò sa m di a. Bondye pwograme tout bagay yo. Nou konn tande pwograme? Bondye pwograme tout bagay yo. Eskize mwa. Bondye pwograme tout bagay yo. Lè m di nou Bondye pwograme tout bagay yo a, kisa? Paske gen moun, gen moun ki pap dakò ou di l, e, monchè, si w pa konvèti, w ap peri, monchè, fòk ou konvèti. Non. Gon fason pou w fè l. Gon fason pou w fè l. Frè Gab te fè yon videyo sou mwen. Li te pale de mwen menm, sa ta fè de bagay djakout. Men, antanke kretyen, antanke kretyen parèy mwen, si w dakò, m pa kwè se nan yon videyo ou pral vin redrese m oubyen ban m yon konsèy. Yon ti parantèz, sa m pa ka pa di l. Mwen poste yon videyo Black Fefe ki pale de le kolongèt ta mère sou stati mwen. M te tèlman renmen bagay la, Black Fefe nou konn tout moun konn Black Fefe. Epi nan menm semèn ki pase yo, mwen rele frè Gab li pa reponn, mwen ekri frè Gab li pa reponn, se nan stati a, li pa menm salye m menm. On nèg nou kolabore ansanm, li pa menm salye m. Pou l di m frè m kòman w ye, èske tout bagay anfòm, èske kòman aktivite w ye, frè m sa m tande la, tèl bagay, frè m sa w gen sou stati w la silvouplè, oubyen si l pa t vle di silvouplè, monchè ou konnen ou gen yon gwoup moun k ap swiv ou sou stati w, retire l. Frè Gab tonbe antre nan pèsonalite. M gen tout mesaj yo la, m pa bezwen pase yo pou nou wè yo. Frè Gab di m, oh Jezi nan chat la wi. E misye pale avè m trè lèd, trè lèd, trè lèd, trè lèd. Tout sa l te di m, m pa t janm reponn li a yon ton depase. M di, mèsi mon frè, pa gen pwoblèm. Bon, ou ka pi kretyen pase m, men se yon sèl bagay m konnen, m gon nanm pou m sove, m gon fanmi pou m pwoteje, pou m bay manje. E m di, m save chat la. Depi lè sa a, on kretyen wi, on kretyen wi, on frè wi k ap ba w konsèy wi. Misye pa janm pale avè m, li pa janm ekri m, li pa janm rele m, li pa janm mande m kòman m ye. Mwen ekri l, li pa janm reponn. Mwen bay yon moun nimewo frè Gab. Frè Gab di m pa fè m bagay konsa. Kòman w fè pran nimewo m pou bay moun? Nimewo m se nimewo pèsonèl mwen. Ou pa gen dwa bay moun nimewo m. Se yon pwogram moun nan te rele. Li di monchè fè m jwenn frè Gab paske m konnen ou gen kolaborasyon ansanm avèk li. M di pa gen pwoblèm. Misye se yon nèg cool, se yon nèg bagay. Frè Gab fè m wont. Frè Gab fè m wont. M pa t sipoze ba moun nimewo l. Ò si, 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 li pa. Bon. M pa t estomake. Men m te twouve ke antanke yon nèg k ap preche tout lajounen nan Facebook, nan Instagram, k ap bay moun bon konsèy, bèl pawòl, anfas mwen, menm si m ta yon payen ki gen foli kretyen, oubyen menm si m ta yon kretyen ki anvi tounen payen, ou gen yon ton pou w pale avè m. Paske Jezi pa t kòmsi mete l nan yon nivo pou l te imilye moun, pou l joure moun, pou l di moun nenpòt ki bagay. Kounye a m di waw. M di en en. Si frè Gab fè yon videyo pou l pale de lavi prive mwen, m ka pale de sa mwen menm mwen viv de frè Gab. Frè Gab se yon bon kretyen. Men se yon bon kretyen ki bezwen lapriyè, ki bezwen sajès pou l pale a moun. Frè Gab, mwen menm ki di w sa. You know that. ou konnen w bezwen plis sajès. Paske m t ap gade yon kòmantè yon demwazèl, yon demwazèl ki te di w retire linèt la, ou te pale a demwazèl la trè lèd. Yon kretyen. Mwen menm lè yon moun di m yon bagay sou bagay, se oubyen m bloke w, m retire w sou bagay, mwen m pa nan pale avè w. Ou gen dwa di m, ah, m pè fawouch, m pè sesi, m pè sela. Men m fè sa ki senp lan, m pa pale avè w lèd. Gen moun, m konn joure yo, m pap ba manti, m konn joure yo, yo joure manman m. M pap pran sa pou moun. Wi m se kretyen se vre, men si w foure bra nan je m li pete je m. Se pa lèt a rakèt m vide ladan l, se kay doktè pou m ale. Se kay doktè pou m ale, m di nou sa. On kretyen ou dwe saj. On kretyen ou dwe gen yon imilite ki depase lè bòn. Gen bagay, mwen menm m pap chwazi pale yo paske se pa mon dwa. M konnen gen anpil nan nou ki te vini la pou n te vin veye zen, m ta pral pale frè Gab mal, non. Pa gen anyen m di la frè Gab ka demanti m. Pa gen anyen m di la frè Gab ka demanti m. E m pa vin pale la pou m pase pou pi bon oubyen se mwen menm ki pi bon kretyen, non. J'ai mon contrat avec Dieu. M pa gen kontra pèsòn moun sou latè. Frè Gab, gen anpil moun ki panse m gon pwoblèm ak frè Gab. Pa gen bif antre kretyen. Kretyen sa li aji yon fason, ou ka aji yon fason ki pa deranje l paske mwen menm frè Gab itilize non m e nan yon sitiyasyon ki prezante, mwen menm, wè tout tan m kite sa pase, m kite tout tan sa pase. M di en en non. Paske m pa vin pale la pou m vin defann mwen, pou m vin claim mwen. M pa vin claim mwen. M vin di, frè Gab, pandan m ap di men kisa, men kisa, men kisa ki te pase ke moun pa t konnen, ou pa t di yo. Frè Gab pa t di l te vin nan yon chat, li pa t menm salye m. Li vin nan stati WhatsApp pèsonèl mwen, li pa menm salye m, pandan se tan m ekri l, li fè kòlè sou mwen paske m pa moun nimewo telefòn li. Li pa di sa yo nan videyo l te fè sou mwen an. Li di yon pakèt bagay m fè, se vre, ok, m pa t bezwen sa yo, m pa t bezwen yo. M te fè yo se pou Bondye m te fè yo, paske Bondye te mete m sou wout ou. E ou pa ta ka pouse m pou m fè yo nan zanmitay. M fè l pou la glwa de Dye. E m te fè l a tout kè m. E ou te wè m te fè l a tout kè m. Jodi a la a, gen yon pakèt moun ki konnen m ta pral vini, m ta pral di frè Gab sesi, frè Gab sela. Nou chire. Dèyè zen m te vini, ban m tou di nou sa. Jezi ap retounen. Mwen menm, mwen konvèti. Mwen batize. Nenpòt bagay ka rive. Men pa bliye. M pa di m gwo pye m anndan non, men m gen Sentespri avè m. Bondye pwograme tout sa nou wè k ap fèt la yo. Men, se ranje koze w avèk nanm ou. M ap pwofite okazyon pou m di nou, sispann veye moun, veye retou Jezi. Sispann veye vi moun, veye vi espirityèl ou. Sispann fè vye kòmantè sou moun. Si w pa ka di byen, pa di mal. Paske, chak fwa ou mete w nan yon sitiyasyon pou degrade yon moun, ou menm, se pousyè w ap tounen. Chak fwa ou mete w nan yon sitiyasyon pou w bakòp yon moun, pou w pouse moun nan monte, ou menm, se de mach anplis w ap pran. Jodi a la, nou panse m gon bagay a frè Gab? Mande frè Gab si l gon bagay avè m. Frè Gab pa gen anyen avè m, m pa gen anyen a frè Gab. Nou ka chwazi rezo sosyal la pou nou fè yon bagay, paske jodi a la, nou pa bezwen plis moun swiv nou, nou bezwen plis moun swiv Kris. Nou pa bezwen plis moun vin veye zen, nou bezwen plis moun voye zen yo nan la parole de Dieu pou yo kapab nouri nanm yo, pou nou kab netwaye lavi nou. M fè sa k pa bon, men m pa fè yo an kachèt. Pou nou wi m fè sa k pa bon wi, men pou Bondye nou pa konnen, nou pa konnen sa k bon, nou pa konn sa k pa bon. Se la. Paske jodi a la, tout moun ap veye zen. Tout moun ap veye zen. Tout moun ap veye zen. Men kite m di nou, nou pwouve ke se sa nou renmen. Nou pa pwouve ke n ap chèche mete yon disiplin nan vi nou. Paske, 1, nou gon peyi ki fini, nou gon peyi kote ke To chomaj la, bon m pa konn ki, m pa konn konbyen to chomaj la ye. Mwen menm, talan mwen, bon, Dieu m'a fait grâce, mwen itilize talan m a bon esyan. Nou poko janm wè m monte sou entènèt m ap pale moun mal. Nou poko janm wè m monte, m ale anba kòmantè moun, m ap denigre moun. Pèsonn. Nou tout itil. Nou tout itil wi. Men. Itilite nou an, nou pase l anba pye. Paske nou pa gen Sentespri k ap gide nou. M pa konn ki espri k ap gide nou, men se pa Sentespri li ye. Paske jodi a la a, lè yo di nou Jezi ap retounen, nou mande dat l ap retounen, kote l toujou? M p ap rete anpil. M p ap rete anpil non. Frè Gab, ou konnen m renmen w. Ou konnen m apresye w. Ou konnen nèg sa a. M pa vle sa w di yè pou w kontredi l jodi. N ap priye pou ou. Frè Jetwo ap priye pou ou. Nèg de Preachers yo ap priye pou ou. Ou bezwen cha, ou bezwen sajès, ekskiz mwa. Ou bezwen anpil sajès. Ou bezwen plis sajès paske ou genyen twòp talan. Ou gen twòp talan pou moun pa ka apwoche w. Ou gen twòp talan pou moun pa ka fè w wè yon bagay. Sa se konsèy pa m pou ou. Si w ka priye pou mwen, priye pou mwen. Mwen menm, m ap priye pou ou. E m kwè Bondye ap fè w gras. Ou bezwen anpil sajès. Epi nou menm k ap gade live sa, si n vle pataje l, pataje l. N a di sa yon jou. M gen dwa pa bon nan zye nou. M gen dwa pa kretyen nan zye nou. Men m pa yon kreten tou. Nou konn ki lè m te tonbe, men nou pa konn ki lè m leve e nou pa konn ki lè Bondye padone. Lavi se yon pèpetyèl batay. Se yon pèpetyèl batay. Ou konn wè ou pran yon liv ou pral li li, gon sitiyasyon ki prezante, li fè w pa ka li liv la, ou oblije met liv la la ou poze, ou fè w poze liv la. Lè w kapab ou retounen sou li. Chèche pran sans lavi a. Sa m ap di nou la yo ka deranje nou. Paske mwen menm se verite m pale. Sa k fè gen seri de entèvyou mwen pa ka fè, mwen pa ka pale tout kote. Paske jan ou poze m kesyon m ap reponn li konsa. Se konsa m ye. Se sa k fè m siyen sevè. On moun ou ka pa renmen m. W ap gade sou konpòteman m, men ou pa konn sa k anndan m. Paske m gon kè sansib. M s on nèg ki enb, m s on nèg ki saj, m s on nèg ki onèt. When I say yes, lè m di wi, m di wi nèt. Sèl Bondye k ka fè m di non. E lè m di non, m di non nèt, sèl Bondye k ka fè m di wi. Frè Gab, mwen renmen w. Ke Bondye beni nou. Si w ka pataje l, pataje l. M swete pwochen bagay kretyen k ap fèt pou nou ka anvayi moun yo, pou n ka fè plis view, pou plis moun ka jwenn mesaj la. Mwen menm m pa nan fè live, paske m pa gen kouraj m ap mande moun Cash App, Paypal, Zelle. Dayè m pa gen bagay sa yo. M pa gen kouraj sa. Men on moun ki fè l, m pa kritike l. So, mwen renmen nou. Ke Bondye beni nou. Jezi ap retounen m pa konn kilè. Paske nou wè se moun k ap mouri tout lajounen, tout lannwit. Pandan semèn sa k pase la a, m pran nouvèl nenpòt 5 a 7 moun m konnen ki pwòch mwen, m konn foto avè yo ki mouri. An Ayiti la a, yo tiye 2 jèn, yon fi, yon gason, yo boule yo. Yo tire yon DJ Gonayiv. Se moun k ap mouri. Etazini, tout kote. Pa gen kote w ye nan mond lan pou w anpè. Se lè w anba zèl Kris pou w anpè. Sè Dani, mwen salye w. M gen pou m pale de dosye Djakout number one nan. Pou moun k ap mande èske m nan Djakout, kisa m ap fè a Djakout, kisa m ap sesi, kisa m ap sela. Samdi si Dye ve, nan menm lè a, branche pou m pale nou de dosye Djakout la. Pou m ba nou l. Si m nan Djakout oubyen si m pa nan Djakout. Oubyen si m kretyen, si m pa toujou kretyen. Ok? So, pataje l. Mèsi bokou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Epi ret branche nan semèn nan pou n ka jwenn mizik Lavi dans le ghetto a. Thank you. God bless you.